Hello guys, jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avèk ou menm k ap kondisyone bonè w, k ap kondisyone kè kontan w. Kisa k pou fè kè w kontan? K ap di, se yon bèl kay pou genyen, se yon bèl machin pou genyen pou fè kè w kontan. Se yon avyon, se yon elikoptè, se yon biznis ki pou fè kè w kontan. Mwen di w, lajan pa ka fè kè w kontan. Biznis, kay pa ka fè kè w kontan. Apati de sa ki pase yè nan Manhattan, Gustavo Arnel, li se yon gwo biznisman, yon milyonè nan New York Manhattan. Li rete nan 18èm etaj, li lage tèt li anba, li tiye tèt li. Nou ta di ke se yon nèg ki gen lajan. Si n ap gade sou petèt sa l posede, kay la, kote l ap viv nan Manhattan, yo di l ap peye 18 mil dola pou kay li. L ap peye anpil kòb, petèt li ka gen gwo machin. Si w ap gade de jan l ap viv, w ap di kèt, li pa manke anyen. Li gen tout sa ke l gen bezwen. E poutan, li kapab chaje ak pwoblèm. Se pou ou menm k ap plenyen an, ou menm k ap plenyen ki di w, ou pa gen ase, ou toujou man, ou pa gen ase, sa w genyen an, ou pa gen ase. Pafwa nou pa gade kantite bagay nou genyen. Nou toujou ap kontwole sou sa n pa genyen yo. N ap gade sa n pa genyen yo ke nou gade sa n genyen yo. Pandan w ap panse ke w pa gen machin nan. Men petèt ou kapab gen yon lòt bagay, lòt moun nan pa genyen l. Si w fè yon jou, yon minit sèlman, yon minit pou panse a sa ke w posede. Sispann panse a sa ke w pa genyen yo. Panse a sa ke w genyen yo. Panse a sa ke w gentan, kote Bondye soti avè w, kote w soti, si w ap gade kote w soti, kote w ye jodi a. Ou sipoze wè w gen ase. Se pa t konsa tout bagay te toujou ye. Si w wè kote w ye a, sispann batay. Gen de seri de moun k ap tiye moun pou gen lajan. Paske yo panse se sa k pral ba yo kè kontan. Se sa k pral gen yo gen bonè. M vin di w non, lajan. M vin di w non, lajan. M vin di w non, lajan pa ka fè kè w kontan. Lajan pa kapab. Lajan pa ka ba w bonè. Si lajan te kapab bay bonè, Gustavo Arnel pa t ap lage tèt li nan 18èm etaj paske li se the top financial officer yon gwo konpayi. Se Bed Bath and Beyond. Se yon gwo konpayi, li se chèf finansyè oubyen chèf finans konpayi a. K ap okipe tout bagay finans konpayi a. E ki se, ki gen anpil lajan. Nou kapab di bon, li pa gen pwoblèm. Paske pou kote l sòti, petèt w a di l pa gen ase matirite. Li gen 52 zan. Si li mouri a 52 zan, ou kapab di, avèk laj li, li gen ase matirite. Pou pozisyon li, pou laj li, li ta sipoze gen ase matirite. Lajan pa kapab fè tout bagay. Sispann, ou menm k ap, gen moun k ap goumen, ou menm k ap goumen, tiye moun, fè tout vye bagay pou gen lajan. Lajan pa ka ba w sa w ap chache a. Lajan pa ka ba w bonè. Lajan pa ka fè kè w kontan. Paske lajan pa ka achte kè kontan an ba ou. Ou kapab gen lajan kè w pa janm kontan. Ou kapab gen lajan gen de bagay k ap travèse w. Se pa paske yon entèl, ou yon moun genyen yon bèl machin pou panse li pa gen pwoblèm pa l. Li gen lòt bagay pa l l ap travèse. Petèt ou pa konnen. Pandan w ap goumen pou w gen yon machin nan, yon lòt moun se yon bekàn li gen bezwen. Lè l fin gen bekàn, sa k ap goumen pou bekàn nan, petèt lòt moun nan se yon bagay ki pi piti li gen bezwen. L'homme irrassasiable, ou p ap janm rasazye, ou p ap janm rive pou kè w kontan, pou w kontante a sa ke w genyen. Sispann tiye moun, fè vye bagay pou gen lajan. M pa vin preche la reziyans, vin di sa w ou pa gen dwa travay. Wi, se pou travay. Men m vin fè w konnen tou, gen bagay se sèl Jezi ki kapab ranpli vid yo. Gen de seri de vid ki genyen nan ou, nan nenpòt moun nan, se Jezi ki ka konble li. Paske se pa touye moun pou gen lajan, lajan p ap kapab. Tout. Tout sa n ap gade la yo se bagay k ap pase yo ye. Salomon di li. Salomon di tout est vanité et tout reste vanité. Salomon nan tout richès li, anpil lajan, anpil madanm, anpil tout kalte bagay. Li di tout est vanité et tout reste vanité. L ap bwè nan gode an nò. Li di tout reste vanité et tout est vanité. Tout reste vanité et tout est vanité. Tout sa n ap gade a se bagay k ap pase yo ye, yo pa vin rete avèk nou. Se yon moman n ap fè avèk yo. Gon nèg ki fin travay, ki travay sere tout sa ke l genyen, epi li konnen li rich, li rive nan dènye jou a, li di ke li rasanble tout sa l genyen, epi l di w konsa, kounye a m rive, m pral jwi lajan m. Epi lesyèl di l, Bondye di li, Aujourd'hui même ton âme sera demandée. Jodi a menm ou prale. Ou menm k ap goumen pou rasanble lajan, k ap tiye moun, k ap fè tout vye bagay pou gen lajan, pou di se lajan k ap ba w bonè. Lajan pa kapab. Lajan pa kab ba w bonè. Sispann kondisyone lavi w, di se yon bèl machin pou genyen ki pou fè kè w kontan. Sispann kondisyone lavi w pou di se yon bèl kay pou genyen ki pou fè kè w kontan, ki pou ba w bonè. Sa pa ka pote bonè. Sa pa ka ba w bonè. Ou gen yon sèl bagay pou chache. Yon sèl bagay pou chache konnen. Tout bagay sa yo se bagay pasaje yo ye. Se pa bagay ki vin rete. Si nou t ap gade de lajan, petèt mesye sa a, Gustave Arnel, li pa t ap relage tèt li nan dizuityèm etaj pou l tiye tèt li. Se paske gon bagay li pa genyen. Gon bagay li manke. Gon bagay, gon vid lajan pa t kapab ba li. An depi de richès li pa t kapab genyen li. Richès pa kapab bay kè kontan, richès pa ka bay bonè. Kisa k fè kè w pa kontan? Paske w pa gen bèl kay? Kisa k fè kè w pa kontan? Paske w bezwen vwayaje? Poukisa k fè kè w pa kontan? Kèlkeswa sa k fè kè w pa kontan an, retire l kounye a la. Panse a sa ke w genyen yo. Panse a sa w genyen yo. Kote w te ye. Kote w te ye dizan avan. Kote w te ye senkan avan. Kote w te ye dezan avan. E kote w ye jodi a. Kisa w posede. Sispann gade a sa w pa genyen yo. Paske se sa w pa genyen yo ou gade twòp. W ap gade sa w manke yo, ou pa gade sa w genyen yo, ou pa reyalize de sa w genyen yo. Si w fè yon ti kout analiz, gade de sa w genyen yo, w ap ka fè yon diferans avèk sa ke w manke yo. Si w ap gade kote w ye a, pandan w ap reflechi ou di w pa gen machin nan lòt la se yon mekanik, pandan w ap mank, ou di w pa gen ponyèt la, ou manke yon ponyèt lòt la li pa gen 2 ponyèt. Pandan w ap di w manke yon pye, lòt la pa gen 2 pye. Pandan w ap di w pa ka manje, lòt la se yon tib li genyen ki pou fè l manje. Paske chak moun ta renmen nan pozisyon w lan. Pozisyon w ou santi w pa konfòtab la, ou pa bon an, gen yon lòt moun ki ta renmen ladan li. Sispann tiye moun. Sispann fè vye bagay pou lajan. Paske lajan pa ka fè kò w kontan. Lajan pa ka ba w bonè. Vid ki nan ou a, se sèlman Jezi ki ka konble li. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne. A la pwochèn.